lè fò n ta bay wi menn. Sa l ye? Ah, depi yè m pa wè madanm mwen non menn. Oh, ou pa t al lakay li menn? M pa t ka al lakay li monchè, m pa t gen kòb monchè. Depi w t al lakay fi a monchè, depi w pa wè madanm ou, al lakay li wi menn. Pa ka ale konsa menn non, imajine w pa gen 5 kòb nan men w menn. Kounya la lè w prale, timoun pral bay menn. Fò ta gon bagay, fò ta gon bagay pou ba yo. Enben, kout ke kout se brase pou n brase nan lari a menn. Ebyen m tou ret lakay, m tou rete lakay la menn. M ret kay manman m nan menn. Ou konprann? M tou pa desann menn. Enben, manman w pa t fè pwovizyon pandan semèn nan menn? Kote sa fè? Pa gen lavi lakay la non. Nèg ou lè m sezi bagay sa menn. Premye fwa lè m rive. Ou pa bezwen di m. Depi ou ka plenyen la, konnen bagay la rèd vre. Premye fwa m rive nan yon faz konsa menn, pa gen anyen serye menn. Tèt chaje menn. Lavi menm non baz. Enben, ap swiv bagay yo menn. Pase Bondye pa ka kite nou konsa non. Jamè menn. Ah monchè. Yo bay yo egzajere, egzajere menn. Tout sa w fè menn, anyen pa mache baz. Lavi di sa menn. Tèlman depoze CV anba a menn. Lavi sa twò dwòl menn. Lavi sa dwòl anpil wi menn. Mwen di sa fò menn. Imajine w fin mache depoze CV a. Se pate sa bon non men. 50 goud li la. Anfòm wi. Sa gen la. Si ou ka fè m kado 5 goud. Monchè m te fèk gen yon monnen la vre. Ou wè son pate la tèlman pa gen bagay, son pate m achte la menm, kounye a m bay misye moso m pran moso. M te ka jere w vre, m pa gen mwayen non men, m pa gen anyen la non baz. A menm 5 goud nou pa gen mesye. Ebyen, Marvens, si w gen 5 goud, bay misye menm. Ki gwo bagay ou t ap fè mwen rasta? A monchè men, si w gen yon 25 goud nan pòch ou menm, jere misye menm, jere, m pa gen menm blanch, si w gen yon 25 goud, jere misye non. Menm blanch, m pa gen anyen non baz. Kòmsi ou poko manje depi maten midi? Non, menm yon ti dlo m poko bwè non. Kèt menm, sa fè m mal wi baz. Kèt, si w gen yon bagay, bay misye menm paske yon piti li ye ou pa janm konnen, yon timoun li ye menm, si sa ka rive se yon. Menm yon ti dlo m poko bwè non. Kèt menm. M pa gen anyen non piti menm m ta ba w la menm. Ba menn, si w gen yon 5 goud, te mèt 5 goud menn, lage nan men piti a menn. Petèt l ap pran bagay pou l manje, sa yon timoun li ye, sa ka rive yon ti bonbon l bezwen al achte, bay sa pou l manje. Mwen m pa gen anyen baz, ou konnen m pa gen anyen. M di w menm lakay mwen blanch, konprann? Si w bay piti yon bagay, ba l yon bagay menn pou l manje menn. Ah, ti Okap monchè. Ou pa sou men w toujou menn. Kòman m pa sou men m nan menn? Yon timoun ki vin mande yon bagay menn. M rayi lè w ap fè m sa. Ou pa sou men w toujou menn. Ou pa deja wè se yon awousa k kanpe la ki bezwen rale lajan nou la menn. E pa vre monchè. 5 goud m mande wi. Ou wè l fout sanble yon ti baka se yon awousa li ye e lajan moun li fout bezwen vin rale la. E pa vre menn. Gade monchè gade m pa fout nan griyen dan sa avè w tande gade. Kolangèt manman. E kaka mesye. Ou kwè misye te ka yon awousa vre menn? Janm wè piti a figil blanch bagay menn lap baye la menn m pa konn se nèg yo tèlman anraje deyò a tou menn misye ka awousa vre.